Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, m pote yon videyo pou nou, e anvan m antre nan videyo a, ou konn sa nou pral fè, e ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko fè yon kòmantè, e ou ki poko share yon videyo, fè sa paske n ap pote ti enfo, n ap pote, n ap pataje ide nou ansanm avè w, e n ap pale de bagay k ap fè aktyalite. So, sa k ap fè aktyalite nan moman, pou nou pa pran di tan avèk videyo a, sa k ap fè aktyalite, se Roody Roodboy ki gen pou l sòti albòm ni, ki rele Tou Nèf. E Roody Roodboy gen pou l sòti albòm ni, e kote Roody Roodboy sòti yon mizik, e ki sòti yon single ki sipoze nan albòm nan, ke anpil moun ap kritike, anpil moun pale l mal, anpil moun jwenn koze pou yo di, anpil moun gen ide pa yo, moun ki renmen mizik lan, moun ki pa renmen mizik lan. Pandansetan, Roody Roodboy pa t tèlman renmen sa k t ap di yo, li menm li te oblije sot nan silans li pou l vin esplike estrateji ke li fè an pou l kapab fè moun pale de li e fè albòm nan mache anvan li even sòti. E youn nan bagay ki vrèman enteresan se paske lè misye vin pale ke li di konsa ke sa l t ap chache a li jwenn li, paske sa l te bezwen ke moun ap pale byen ke w ap pale mal, li jwenn li. Li di mete mizik lan deyò, team nan pa t tèlman asepte pou l te mete mizik la deyò. Men se paske li te twouve se yon estrateji k ap bon pou li. So li te reziye l, li go fas a fas avèk team pa l la. Li te asepte sòti mizik sa paske se estrateji sa li te wè ki t ap bon pou li, pou li te fè. E Roody mete mizik lan deyò, e Roody mete mizik lan deyò, ke tout moun, anpil moun twouve ke se pa yon si bèl mizik, yo twouve ke Roody fini. But yon sèl bagay m ap di nou, pa bliye mesye, yon gran rete gran, yon gran mizisyen tankou Roody, yon gran chantè, yon gran, yon atis ki ka fè anpil bagay, ki ka fè diferan tip de mizik. M pa panse ke nou kapab panse moun sa fini. Moun sa pa ka fini paske se yon moun ki ap travay, ki ap ba nou mizik e de tanzantan, ki ap fè diferan bagay nan HMI la. M pa panse nou kapab annik leve konsa pou nou panse ke sa pral. Mwen menm m panse kou sa Roody fè a, li gen anpil lòt bagay ki pral vini, li gen anpil lòt bagay ke l pral pote pou moun yo ki pral kraze HMI la nan men moun yo. Ke se, m gen enpresyon se paske moun yo t ap atann Roody ta pral lage yon bagay ki pou tou sekwe l, men pandansetan, li te gen yon teknik pa l, kote ke li ta pral fè nou menm pale de li, e moun animatè yo pale de li, moun k ap host, e whatever sa w fè sou entènèt la, entertainer, whatever sa w ye an, se te plan Roody sa pou l te fè w tande ou aprann konnen sa l ap mennen, sa l pral fè, e pou l fè w ret tann albòm nan, pou fè w anvi tande tout sa ki gen nan albòm nan. Tande, anvan m al pi lwen, m ap ba nou tande odyo kote Roody Roodboy t ap pale an. So, ban m jwe sa pou nou. Ou konnen ki fè chak sa m ap fè avèk yon estrateji. Se sèl moun nan ekip mwen ki dakò a sòti mizik sa avan sou albòm nan. Roger pa t vle se li pou sòti anvan, Aspen pa t vle se li. Dayè nou gen plizyè videyo ki pare deja. Men menm gen objektif. Objektif premye ke m genyen se fè latè konnen ke pwojè ap vini. E meyè fason pou m te fè tout moun konnen ke pwojè ap vini, se jan yo anonse albòm nan la. Se si e sèten ke sou twal la la, jodi a la, ou ka wè non m ap site anpil. Kit se pami kèk atis, kit se nan fowòm WhatsApp, kit se sou Twitter, kit se sou Facebook, kit se animatè ki koni, kit se lòt atis parèy mwen, w ap tande gon ti pale anpil sou Roody, swa an byen, swa an mal. Sa m t ap chache a, mwen jwenn li, paske jodi a la, nenpòt moun ki sou rezo a, w mande l kijan albòm Roody a rele, l ap vin di w li rele Tou Nèf. Ok, wi, ban m kontinye. Wè, se sa m t ap di nou an, se sa m t ap esplike w lan. Se estrateji pa l li te jwe, se fason sa l te fè, ke pou moun ka pale de li, pou moun ka pale de albòm ni an ki pral sòti an, pou nou kapab rete tann sa l ap pote an, travay li vle fè pase a avèk nou menm. So, m panse se te yon bèl estrateji mwen menm, m panse se yon bèl ide sa l fè a. Se yon nèg ki ekstrèmeman entèlijan pou l fè sa l fè a la. Fò w konn fè maketing pou fè sa w fè a. Fò w konn kijan pou makèt, fò w konn kijan pou mennen de seri bagay pou fè aktyalite, pou fè moun ap site non, pou fè moun ap veye travay ou. Se te yon sipèb, sipèb, sipèb entèlijan misye itilize pou l kapab montre moun yo ke sa l ap pote a, nou mèt pasyan ke sa l pral pote a bon. M panse se te yon bèl ide pou fè moun, pou mete je sou li, pou mete moun ap veye albòm nan, pou mete moun ap tann. Kounye a m garanti w, ou pa ka tann albòm nan pou w wè sa k ap sòti ladan l. Mwen menm pou tèt pa m, m pa ka tann albòm nan pou m wè èske rès bagay k ap vin dèyè yo, èske se bagay malè yo ye. Antouka, jan m te di nou an, se yon quick pase m te fè pou m di, pote yon ide pa m, e m panse se yon bèl estrateji, e m pa konn konbyen nan nou ki panse sa, men Roody pa t ret silans, li te sòti nan silans li pou l te kab fè nou konprann ke se yon estrateji l te fè pou l fè tout moun konnen ke albòm nan ap vini e albòm nan chaje kou sou li. So, mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa. Ou menm ki poko abòne, abòne a chanèl la. Ou menm ki poko kòmante, kòmante. Ou menm ki poko like yon videyo, fè sa. E m ap remèsye tout moun ki gade videyo pase a. Mèsi pou love nou ban mwen nan mizik e nan reyaksyon m fè sou Mass Konpa a. Mèsi anpil. E tout moun, mèsi. Pa!